Mwen pa gen siprime. An bagay pou mwen oke. Li di m yon bagay, epi m di l oke. Peu de tan aprè, li elimine l. Epi m voye di l apa w efase mesaj la. Hello hello mes amours kòman nou ye m swete nou anfòm nou genyen depi n tande vwa sa l pa lòt ke Keyla zen sou zen ki rantre lakay nou ebyen nou pap kanpe si w nouvo abòne pou w pa pèdi anyen paske chanèl sa se la wap gade l jan l ye a 100 wete 100 mete nap rantre nan ti tèt zen an nou konnen pou le moman se yon kesyon de Guy Philippe Guy Philippe Guy Philippe ebyen nou konnen te Guy Philippe te moute ke l te fè konnen ke Renold Georges se pa avoka l. Apre yon deklarasyon Renold Georges te vin fè. Ebyen kounye a Renold Georges moute live avèk telefòn li, avèk tout prèv, avèk vwa Guy Philippe ki te voye voice ba li, ki fè kwè ke li se avoka Guy Philippe e Guy Philippe te konnen l te avoka l depi an 2017. M pale twòp, banm al kite nou gade ti tèt zen an. Lè l lòt bò, se lè li menm li konn rele m. Tout lè Guy pral vini, tout bagay, m konn tout bagay nèt a la lettre. Bon, gon lè menm, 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 se nan wout m ye, m pral ayewopò, epi m tande yo kenbe l, yo pa voye l vini. Renald pa avoka Guy. Genyen k di konsa ke si Guy konn pale avèk Renald, sa, li, l ap kite Guy. Bon, m pral pwouve w, m pral pwouve w pou l. Pou l tou kite depi kounye a la. Pou m wè, pou m wè se, si l serye. Ok? Paske mwen menm m oblije defann tèt mwen. Pou tout, pou moun pa konprann ke m se yon abolotcho, sesi m sela. M pa gen foli defann moun, m plen dosye. M pa gen foli, m pa gen foli gen dosye nan men m. Dayè, m defann plizyè prezidan de la repiblik, premye minis, hein, madan prezidan. M pa gen foli sa a. M travay pou menm polis ameriken atravè anbasad amerikèn m fè dosye pou yo. Hein? Ok. Men sa Enò Jòj pral montre nou, nou menm n a wè l avèk zye nou. Guy Philippe. Guy Philippe voye yon mesaj ban mwen yè, pe de tan aprè m wè l efase l. M etone. M di, ah, gon bagay k ap bouyonnen kont mwen. Nèg yo pran tèt Guy Philippe, bon, mezanmi pran Guy Philippe, Philippe nou tande. Pa bezwen rayi m. M pa gen foli. Bon. Mezanmi, n ap gade la, yè swa, yè, vè a 4 è 3 de laprèmidi, wè make ce message a été supprimé. Nou wè l. Ou wè l make suprimé. Anba l wè pwen oke. Li di m yon bagay, epi m di l oke. Pe de tan aprè, li elimine l. Epi m voye di l apa w efase mesaj la. Epi gen, menm lè a m konprann. Bon, Guy pa janm, epi se pa mesaj sa yo sèlman efase non. Tout lòt mesaj Guy ki konn voye ban mwen yo, yo efase yo tou. M pa konn pa ki teknik yo fè sa. Men, le méchant fait toujours une œuvre qui le perd. M pral montre w yon dènye mesaj Guy Philippe, vwa Guy Philippe. Bon, oke. M pa avoka l. Pouki l voye mande m bagay konsa? Tann mwen. Koute mesaj sa. Men sa e Guy Philippe wi. Men nou konn vwa l. Bonjou mèt, kòman w ye? Se Guy. M wè w poko voye rekèt la pou mwen non. Ok, bon si m pa avoka l ki rekèt l ap mande m nan? Sa avoka konn fè e pa rekèt? Repase l ankò. M ap repase l ankò. Men Guy. Bonjou mèt, kòman w ye? Se Guy. M wè w poko voye rekèt la pou mwen non. Nou satisfè? Ok, sa e Guy Philippe. Bon, mwen te poze l yon kesyon, mwen di li apa li pa, a pou sa li efase mesaj la, li pa janm reponn mwen jiska dat. Donk sa vle di ke nèg yo soti pou yo nwaye m, mwen m pa ka kite yo nwaye m, fò m goumen. Men ou pa t gentan tande mesaj li te voye ba ou a non, mesaj li efase a. Wi, m te gentan tande l. Donk kòm li efase l, m p ap di sa k te ladan l. M p ap di sa k te ladan l. E si yo efase, se paske yo twouve se yon bagay ki enpòtan, k ap pwouve ke m se bon avoka Guy. E m avoka Guy, m di w depi an 2017. Guy nan prizon, Guy te nan prizon, rele m an Ayiti. ap pale avè m. Guy pral lage, li rele m, li di mèt la fò w vin chèche m nan ayewopò wi. Ou konn se ou m gen. E si nou kwè m manti, li gen yon frè l ki rele Max Philippe, mande Max. E gran frè Guy. Mande Djena Thibault, mande a ba m telefòn Djena Thibault Miami. Donk mwen m pa gen foli dosye. Lè nèg yo, yo menm yo grangou konsa, yo di tout kalite bagay. Mwen menm m pa nèg k ap chache diri a pwa ni mayi moulen nan men moun. Ok? De fo, de fo, e, kouman yo rele yo? E, bon m pa konnen, yo bay tèt yo non wi. M pa konnen. Bon brèf, moun k ap chache. Ensi donk, mwen menm m vle eklèsi tout bagay sa yo. Devan nou nou menm laprès ok m ba nou prèv pou mesaj sa yo bliyel yo pa efasel gen lòt mesaj ankò yo efase yo sou telefòn mwen pandan sou telefòn mwen yo efase yo ou wè li men sa rete. Aprè tout pawòl anpil sa yo mèt Reynold Georges toujou avèk Guy Philippe? Ah c'est une très bonne question. Ebyen eleman k tap pale pale di Reynold Georges pa avoka Guy Philippe, m te voye l bay Guy Philippe maten an, m voye l li pa janm reponn li. Donk ki n repon pa konsan. M pa ka avoka yon moun ki pa dakò ke m se avoka l. Dayè yon avoka de tranp mwen pa tap janm fè bagay konsa. Paske il y a un principe en droit qui veut que Nul ne plaide par procureur. Ou pa gen dwa rete kareman pou di w se avoka yon moun. M ta fè sa, konsèy de lòd la ta sipoze rele m. Ta sipoze rele m e vwa menm sanksyone m. M respekte tèt mwen twòp. Donk, m di w, mwen menm, menm pye la, menm m manje veritab, m manje tout manje, menm pye la veritab mwen pran dèyè a la. Donk, moun yo santi pou koze m ditò, e mwen menm I'm gonna fight back. Sa vle di ke m ap goumen pou m defann mwen. M ap goumen pou m defann mwen. M pa nenpòt ki. Ok? Donk, moun yo ki fin fè erè yo k al reponn san ke yo pa tande sa m di a, se yo ki antò. Epi koulye a, y ap eseye fè m konprann fò m pa pale. Y ap fè bagay kont mwen, epi Mèt Jòj pa di anyen non, pa pale. Poze. Epi pandansetan y ap fè bagay kont mwen. Se dyabolik. Mèt Jòj, jodi a, odyo sa a li pran lari? Bon. Avan m te pale avèk nou menm ekip sa a, m gen lòt moun mwen te pale. M pa ka di w se X, ni se Y. Men m pa ka di w tou se pa mwen k fè l. Se mwen k pale, mwen k di. Tout sa ki di nan pa Abner, Abner e Gelin yo, se mwen menm. Ok, m pa konn nan lòt pa nèg sa m pa tande yo, ki modifikasyon yo fè ladan l. Pou yo fè l di yon bagay ki pa sa, men si yon moun bezwen konn egzakteman sa m di, pran pa Abner Gelin an, tande l, epi pou di m kisa m di ladan l ki pa bon, ki kont enterè pèp la, ki kont revolisyon Guy bezwen fè a, ki kont Guy Philippe. N ap remèsye sitou yon sitwayen ki te fè yon ti analiz de dosye a pa ekri ke l te voye bay mesye Assad Volcy e tout lòt moun ki letre, ki entèlijan, ki te byen wè, byen wè, byen fonde deklarasyon ke nou te fè a konsènan mesye Guy Philippe e Ariel Henry. E lè deklarasyon an tonbe, moun ki fè tout moun pran raje, se mesye Assad Volcy, ki pa eksprè an bon lavalas, an bon lavalas je me répète, ki lage nouvèl la konsa, Mèt Reynold Georges kraze lit pèp la, Guy li di Guy Philippe t al negosye pòs ministeryèl. Premyèman, lè moun chita trankilman ou li l, Enben, w ap wè pa gen bagay konsa ditou. Dayè se moun entèlijan, moun sòt pa fè politik. E nou di klèman ke Guy Philippe, m mèt rive devan dyab m ap di sa, pa gen entansyon reyèlman pran pòs politik. Atè lansèy, lè m te fè pwopozisyon an avèk mon confrère Richard, misye di, enben e tout gouvènman an misye ap pran. Sa se reyaksyon Richard. E nou pa kraze okenn lit pèp. Okontrè, nou fè fè lit la pou yon vitès. E gon yon bann moun, swadizan moun k ap fè, m pa konnen, e m pa konn kouman yo rele tèt yo. Ou gen yon sèten moun ki rele Maslin. Ki rele tèt li arab, ki tonbe joure m, men li nonmen menm non pitit mwen, sa pa sa pa pòte m byen ditou, li menase m de mò, se yon bagay penal, okontrè m ap anvizaje pote yon plent nan pakè kont mesye Maslin pou l vini devan komisè a. Vin soutni sa l di yo ok ke pou yo banm bwa kale manchèt li nan men ni bwa depakat li nan men ni li di pou Renòl Jòj. Gon yon lòt ankò ki rete kareman ki di w Renòl Jòj pa avoka li kòmanse tout moun sòt pa vin avoka non mon frè moun kap pa k abitye fè manti pa ka avoka Renòl Jòj se premye loreya pwomosyon l. Bon lè w di konsa ke se papye m achte. Bon, admettons ke yo ta vann yon papye, pap janm vann yon papye yo mete ladan l se ou menm ki premye loreya. Lè sa tout, lè sa tout pwomosyon ap leve kanpe. Donk, moun ki te direktè memwa m nan, se mèt Jean Robert Constant. Ki sekretè teknik nan CSPJ, enben al mande l ki sòt de etidyan mèt Renan Georges te ye. M antre nan fakilte dwa an 79 de Pòtoprens. Pèp la vin eli m senatè de la Repiblik antretan, m oblije diskontinye etid yo, m al fè travay pèp la. Lè koudeta vin bay, m ale m al retounen lekòl la, Yo di m vini twò ta, se pou m tann lòt ane. Ò, nou te nan novanm, debi novanm oubyen fen oktòb. Koulye a, mèt Lèsenk te abite ansanm avè mwen, li di, monchè Renòl, li ap enskri moun jiska prezan Gonayiv, m al Gonayiv, m ale m pran dosye mwen, m al kot mèt Ig Sen Pyè Gonayiv, ki te dwayen fakilte lekòl de dwa Gonayiv la, e m te fè tout pwofesè remake m. Menm elèv, m ta renmen yo wè lè nou pral konpoze. Jòj, nan ki sal w ap antre la a? M pap antre nan sal, tout moun brrr nan menm sal la. Lò, m kouri soti, tout moun kouri soti tou. Bon, paske m toujou ede etidyan yo. Brèf, e sa mwen te ka di nou ankò nan bagay sa a, se ke ekip Guy Philippe la, Yo pa menm chèche tande deklarasyon an, yo tout panike. Yo panike. Olye yo korije sa yo fè a, yo kontinye nan menm wout la. Gen youn ki di konsa ke Guy Philippe, m pa avoka Guy Philippe. Koulye a Guy Philippe an vedèt, yon bann moun vini au secours de la victoire. Men, Lè an 2017 yo te vin arete Guy Philippe la yo pral avèl yo bon pa arete eskize m lè yo te vin kidnape Guy Philippe se mwen sèl wi ki te kanpe avèk Guy Philippe kòm avoka avèk yon dam ki rele Djena Thibaut ki li menm Miami kap pede rele mwen k pale avèk Guy rele m di Guy bezwen tèl papye tèl bagay mwen k al nan sena m fè fon seri de bagay dosye yo nan sena. Nèg sa ou wè kap pale la yo m pa menm konnen yo kòm avoka menm, m pa janm konn kouman yo rele, m pa janm wè yo okenn kote, m pa wè yo nan tribinal, m pa wè yo okenn kote, m pa konnen yo. Mwen menm tout moun konnen m kòm youn nan meyè avoka peyi a genyen. M pap fè djòlè.